Bonsoir mes chéris, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se nan sa ki konsène kesyon ke moun pa renmen yo poze yo. Avan nou rantre an pwofondè nan sijè a, m mande nou, tanpri abòne avèk chanèl la. Mèsi a ou menm ki fè sa deja, e mèsi avèk ou menm ki pral fè sa kounya. Bay videyo sa yon like si w renmen kontni an. Timoun, akoz de pwoblèm lavi, pwoblèm imen, gen anpil kesyon ke moun pa renmen moun poze yo. Gen kesyon ou kapab poze moun, moun nan santi li vrèman malalèz fas a kesyon sa. E menm kesyon sa tou ka fè ke anpil bagay pase nan tèt moun nan e bagay ki kapab koze yo ditò pandan kèlke segond ou pandan menm tout jounen an. Mwen t ap pale avèk kèk zanmi, mwen t ap mande yo ki kesyon ki kapab deranje yo lè yo poze yon moun li. E kesyon yo, kisa yo te ye? Genyen ki di yo pa renmen lè moun mande yo ki lè y ap marye. Wi, gen moun ki pa renmen sa, pa mande moun nan ki lè l ap marye, paske sa kapab deranje l, sa depan de sa li te sibi nan vi l. Genyen ki di yo rayi lè yo rankontre yo oubyen yo rankontre mari yo pou yo di, Ou poko ansent toujou? Madanm ou poko ansent toujou? Non, sa deranje yo. Aprann ke se pa tout moun ki vle fè timoun, sa se youn. E gen moun tou ki ta byen renmen gen yon timoun, men ki gon pwoblèm ki fè ke l poko gen timoun. Gen se pwoblèm familyal, ok, jan nou konnen sistèm Ayiti. Epi tou genyen se pwoblèm de sante ki fè ke yo pa ka gen timoun. E gen moun nan tou, akoz ke l pa ka gen timoun, l ap viv yon pakèt, pakèt bagay nan fwaye l. Silvouplè, evite poze moun kesyon sa, kilè w ap gen yon timoun, oubyen ou poko gen pitit deja. Gen moun tou ki pa renmen yo fin gon pitit, pa egzanp moun nan gon ti fi deja, oh, kilè w ap fè ti gason an? Èske ou kab okipe pitit la pou li? Èske l te di w li te bezwen ti gason? Poukisa w ap mande l kilè l ap fè ti gason an? Ok, si se yon ti gason l gen deja, kilè w ap fè ti fi a? Bon, poukisa n ap poze moun nan jan de kesyon sa menm? Ou te voye moun nan pou ou? Se ou ki te marye l? Se ak kòb ou l ap okipe timoun sa? Kesyon ankò ke moun pa renmen yo poze yo. Konbyen kòb w ap touche? Ban m di w. E ou k ap jere bidjè moun sa pou li? Poukisa w ap mande l konbyen kòb l ap touche? Sa w bezwen nan sa? Fò nou konnen gen bagay se privacy yo ye, vi prive moun nan. Nou pa gen anyen pou nou wè ladan l. Pa poze jan de kesyon sa yo souple. Yo deranje moun. Gen de bagay vo mye nou tann ke moun nan rive sou sijè a ansanm avè nou, olye ke se nou menm ki abòde sijè a. Kisa moun pa renmen yo di yo ankò? Kòman w fè vin piti konsa? Oubyen kòman w fè vin gwo konsa? What a mess! Kisa sa enterese w? Moun nan vin piti, gen dwa se yon pwoblèm li genyen, gen dwa se yon maladi li genyen, ok! Poukisa w oblije ap repete l chak tan, kòman l fè vin piti konsa? Gen moun ki menm di w, oh, ou pa jwenn manje, kòman w fè vin piti konsa? C'est quoi l'histoire? Kisa moun pa renmen yo di yo ankò? Konbyen mennaj ou pase? Bon, kisa sa enterese w? Di m byen. Èske nan CV kounye a yo mande kesyon sa paske m pa ka konprann? Ou pa pral bay, m pa konn kisa w pral regle a moun nan ki fè w ap mande l konbyen mennaj li pase. Hein? C'est quoi l'histoire? E m twouve ke gen menm gason ki pa galan k ap mande fi sa. O konbyen mennaj ou pase deja? Hein? Sa se pa byen ditou. Pa poze moun jan de kesyon sa yo. Gen yon moun ankò ki di m konsa, li rayi lè moun mande l èske l vyèj. Bon, let me tell you, kisa w ap chèche nan vijinite moun nan? Mennaj li w ye? E menm kote mennaj li? Kisa w bezwen nan bagay konsa? Si se pa li menm ki chwazi deklare li, ou pa gen pou ap mande moun nan èske l vyèj. Sa se entimite. Ou pa gen pou rantre nan vi prive moun, nan vi entim moun konsa. Mezanmi, sispann, sispann, sispann. Gen yon moun ankò ki di m ke li rayi de tout cœur lè yon moun mande l, ki sa k sou ou la pou dòmi? Ki rad ou mete la? Damn, vrèman rayi sa paske sa deranje l. Poukisa w bezwen konn ki rad li mete? Poukisa w bezwen konnen? E le pire, se pa menm yon moun ki nan yon entimite avè w k ap poze w jan de kesyon sa yo. Se sitou yon zanmi ke ou ka fèk rankontre epi se le moman l ap, bon, sa w mete la pou dòmi, sa k sou ou la? Moun nan rayi sa. Souple de gras mes amours, evite poze jan de kesyon sa yo paske yo kapab anbete moun nan plis ke ou te ka panse. Si ou menm ou gen yon kesyon ke ou pa renmen yo poze w, tanpri kite l anba kòmantè lan pou mwen. Kite l anba videyo a kòm kòmantè. Si ou gen yon bagay ou pa renmen nan videyo a, kite yon kòmantè, sa ap itil mwen. E answit, mwen ta renmen ou pataje videyo sa avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou nou kapab grandi fanmi Dali, ok.